Barcelone leve pye l jodi a la e mwen m pa t atann ke Barcelone t ap menm fè yon gòl jodi a. Paske m sot gade 3 dènye match Barcelone jwe ansanm avèk Atletico a. Lè Barcelone te bon wi. Ou wè nan redi l fè yon match nil. Pa bezwen di w pou kounya pou Barcelone ki tèt anba e pou Barcelone ta pral fè yon bagay. Men jodi a la, si w ap gade wè defans lan, yon ti jan bon ke sa m te konn wè avan yo e ou santi nèg yo plis detèmine. Yon sèl nèg m bay tò sou teren an la e l ap jwe tankou Messi, se Lamine Yamal. Misye pa presyone. Men, w ap lè w gade Raphinha devan an k ap fè presyon, ou gade Lewandowski k ap fè presyon devan an misye, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Mwen menm gon grenn bagay ke m kapab remake jodi an. Abit lan, m pa vrèman konprann sa abit la ap ban m la. Paske sa pa wouj mesye. Ay bèl katon wouj. Bèl katon wouj. Mwen menm lè m wè l, m panse l pa katon paske m di misye jwe boul la. Men apre sa papa, kot misye jwe boul? Misye pa jwe boul la non papa. Misye pa jwe boul la. A se bèl katon wouj man. Nèg yo pa bay katon man. Ah. Nèg yo pa bay katon man. Nèg yo pa bay katon. Apre sa mwen mete respè devan ekip Real la sou kesyon penal la. Ou wè nèg sa yo? Nèg sa yo se etidye al etidye. Nèg yo, nèg Real yo chache penal, epi tou yo konn choute penal. Sa vle di, ou wè nou menm kòm nèg ki fanatik Barcelone, nou rayi nèg yo san rezon. Paske men yo ban nou penal, nou pa ka fè penal. Sa fè 2 wi pandan ane a m gentan wè Lewandowski rate devan m la. Nou pa jwenn penal fasil. Men lè nou jwenn li, se rate n rate l. Ann bat, ann bat bravo pou Real paske Real moutre li bon nan sa l ap fè a. Li bon nan sa. Real se gwo, m te ka di w, gwo penaldo. Anmwe! Ann ale, premye mitan 1 a 1, n ap tann dezyèm mitan an la pou nou ka konn kòman bagay la ap fini.